Monchè, e kote w vin la, direktè zòn nan? Sa k pase? Paske m konn son men direktè zòn nan m vle vin kote w anpil. Sa k pase? Pale avè m, ou pa gen pwoblèm. Pou yon ka ijan. Yon ka ijan ou genyen? Mwen esplike m non. Ou konnen moun pastè legliz la? Menm gen dyak legliz la ki pati l ap fè 3 semèn deyò. Men, dyak la pa t janm moutre m jan sa a. E premyè jou m wè l ap moutre m jan sa a. Tout fason m ap pale avèk li se fransè l ap pale avèk mwen. Pale avè m fransè, fransè, epi mwen m pa pale fransè. Ah, genlè tonbe ou. Bon, genlè dèyè li vle pran fidèl yo nan men pou l al fè legliz pa l, epi mwen m pa dakò sa. Tonbe l vle tonbe. Mwen k pastè, m pa pale an fransè, pa ka pale fransè ansanm avèk mwen. Lè m di pou l pale kreyòl, se l ap di je suis, tu es, kantite mo l ap di mwen m pa ka konprann, ou konnen mwen, mwen Bondye k rele m. Men si Bondye rele m pou m mete bò kote m. Ou pa ka soti pou pran legliz la nan men m pou w ap pale fransè. Sa vle di miche son nèg ki etidye, li pale fransè depi li vin legliz la se fransè lap pale. Wi, fransè sèlman lap pale. Sa vle di fidèl yo lap pale fransè sèlman? Wi. Epi lè w vin gade la a, ou pa gen legliz ankò. Bon, kounye a tout fidèl yo tout kounye a ap pale fransè tou. Ah bon? Mwen legliz la vle kraze nan men paske m konnen son men ki se manm zòn nan, ki sekirite zòn nan. M oblije vin kote w mwen kòman w ka ede m ak sa? Bon, sa w vle m fè pou w direktè pa miche? Bon, sa m te kapab di w, kòmsi Labib di, ou pa dwa bat moun, ou pa dwa maltrete moun, ni pa tiye moun. Ebyen, m te kapab di w pou w poze misye moral pou mwen, paske mwen m s on moun Bondye rele, otanke pastè, pou m pastè legliz, pou yon dyak, mwen pou m mete dyak, hein? M pou mete dyak ou pa ka vin pou ap pale fransè mwen m pa pale fransè wap pale fransè tout vle tounen fransè. Men w te di l ou pa pale fransè? Non m pa di l sa. Men fò w fè yon ti pale avè l. Gade. Men ou konnen wap mache sou lòd mwen, ou poko janm wè m pale fransè anndan lasanble a ak fidèl yo. M byen konprann, m byen konprann sa w di a wi. E sa fè m vin kote sekirite zòn nan, paske m konnen sèl li menm kap ka met olan nan sa. M byen konprann sa w di a men m ta renmen. Pou ta fè yon ti pale avè l, paske se ou ki te mete l travay, li sou tèt li, pa vre? M pale avè l, li pa vle tande, men fransè sèlman l ap pale. Ou pale avè l deja? Wi. Ah, ou ka fè sa w vle. Monchè! Si w pale avè l deja, ou ka fè sa w vle. M ap mache pale w, mwen la, pran ti mizik mwen la, ou konn kòman m ye nan zòn nan, sa m peze. M pa gen anyen pou m bwè la, m blanch, m sèk, men yon ti kleren pa gen la. Kòm ou vin avè bagay la, m pa gen pwoblèm. Ou konn kòman bagay yo deja, m pa bezwen di w anyen, ou konn kisa pou fè. Yon boutèy wap wè sou tab la la. Ou konn kòman ye pastè w ye, ou fè ofrann, ou konn kòman pou w jere m. Aprè sa m ap pran sa sou de chèz. Afè yo legliz la pou l ap pale fransè, ap pale fransè pou sa fini sèk. Sa mwen konnen. Si w gen legliz, w menm nèg a fè legliz. Nèg a pa ka vin ap pale fransè paske moun pa konn pale fransè. Monchè, depi lontan m pa santi m alèz menm akòz l ap pale fransè. M ap pran sou de chèz, m pa fè kè kase, m ap pran sou de chèz. Menm mwen otanke kretyen, nou pa ta ka met tèt nou ap mare l nan leta pou sa, menm mwen l pa vle tande m. Men labib di, depi w pale a moun nan a de l pa vle tande w, se pou rele l nan lajistis. Bon, pa gen pwoblèm, m ap met sa sou de chèz ba ou. Paske w te gentan pale avèk li. Men kote m ka jwenn miche? Èske aprè midi a ap gen sèvis legliz la? Si m ka jwenn miche legliz la oubyen si m ka jwenn l lakay li menm? Bon, ap gen sèvis legliz la pita, men m pa konn si l ap vin legliz la. Non, m bezwen gen bagay la nan men m dirèkteman. M bezwen gen bon bon dosye nan men m dirèkteman pou m ka al poze men sou li. Se lakay li pou m al pran l, pou m pa nan pèdi tan m al pran l. Men m pa ba w manti. Se legliz la m pral pran l pou m al pran l, pou m fè l kite Men pou al lakay li, men fòk l pa konnen. Paske depi l konnen, li p ap kite pou jwenn li. Paske l dèyè kraze legliz la nan men mwen. E men m pral pran l nan legliz la. Paske mwen, pou m pastè legliz. Eskize m. Fò m di nou sa pou, fò m di nou sa si nou vle konprann n a konprann. Anndan legliz la non, si w al pran anndan legliz la ou e lè ou mèt kraze legliz la. Bèl, bèl. Si w al pran anndan legliz la, bèl pawòl frè a di la wi. Se chèf ou, e chèf ou, lè w rive ou pral gen pawòl a misye, se misye w ap pran pou konprann. Kounye a tout fidèl yo gentan, fidèl yo gentan fè avè misye deja, w al arete misye, tout fidèl yo pral tonbe legliz la. Monchè. Kounye a si fidèl yo, fidèl yo kounye a. Y ap legliz, epi y ap tande w te pran misye. Kounye a la, o m pa tande yo pran frè entèl, m pa tande yo pran frè entèl, men se tande yo tande. Men si w pran devan je yo a, ou kraze legliz. Bon! Non, yo pale. Pa gen pwoblèm. Konsèy la bon, m tande l, m konprann li. E sa m ap fè pou sèvitè? M pral pran misye lakay li apre sèvis aswè a. Exact. Ok, ok, ok. M ap siveye l bò legliz la, lè l antre legliz la, m ap tann lè legliz la, tout moun pral lakay yo, m ap tann pou l antre lakay li, m antre avè l, m pran l. M dakò sa, m dakò sa. M mare l, epi m pale avè l, tout pa ret an plas yo. Si w wè tout bagay pa ret an plas yo, mwen menm m pral pran yon dènye frap, m ap pran nèt fwa sa. M dakò sa, m dakò sa anpil manman. Sa w vle m fè pou ou? Kase yon pye l oswa mete l nan prizon? Non, bon. M pa ka dakò kase pye l. Paske si w kase pye l, monchè, yo pral, menm lòt polis ka vin met bouch nan bagay la. E si ta kase dyòl? Non, mwen etranje. Non, mwen etranje, pye l ap fè bagay m fè nèt. Non, m pa vle pye kase a. Non, e dyòl li, si l kase dyòl li. Bon. Ou ba l kèk souflèt. M pa ka vle sa, men m renmen pou poze l moral. M pa ka fè l di. Bon, pa gen pwoblèm. Paske pou di lè yon moun mete l dyak, otanke pastè, se m pastè m mete l dyak nan yon legliz la k ap pale fò. K ap pale fransè nan tèt mwen. Ok, ok. Konprann? Ebyen m pral la, m prale, m ap regle bagay la pou ou. M prale, m ap pran misye. Aprè legliz la mwen vin, m ap pran misye pou m jere tout bagay. M pa ba w manti. Men lè m ap gad bagay konsa, m chache dyak la. Eskize.